Car je connais les projets que j'ai formés sur vous, dit l'Éternel, projets de paix et non de malheur, afin de vous donner un avenir et de l'espérance. Jérémie 29, verset 11. Se avèk bèl pawòl sa yo nou antre lakay ou nan moman sa pou n salye w nan non sila ki fè bèl pwojè sou lavi nou an. Si l di l ap fè l, l ap fè l. Paske ce que sa bouche a dit, sa main l'accomplira. Lavi a konn tèlman ap malmennen nou, nou konn di, Pouki se mwen? O Letènèl, kisa m fè m ap peye? Nou konn menm rive di, A, Bondye bliye m! Èske sitiyasyon m lan ap chanje yon jou? Frè m ak sè m yo, se pa plenyen an k ap chanje sitiyasyon w lan, men se moun ki te fè w pwomès la. Kontinye fè l konfyans pandan w ap rete nan sanntifikasyon. Anverite, si n te ka ouvri zye lafwa nou, nou t ap wè sa Bondye sere pou nou, konsa nou t ap sispann plenyen. Chak moun gen yon jou nan kalandriye Bondye a. On dit que la patience est amère, mais son fruit est doux. Pran pasyans tande, paske jou pa w la gen pou l rive. Les promesses de Dieu ne failliront jamais. Bib la di nou ke Sara pa t ka anfante paske l te steril. Nan peryòd sa a, se pa de imilyasyon li pa t jwenn anba bouch Aga, ki te konkibin Abraram. Ebyen, otan make, Bondye te bay Sara ak Abraram pitit ke l te pwomèt la. Zanmi m yo, Bondye wè soufrans yo tande. Tout moun ki t ap rele w manman milèt yo gen pou pale de pitit ou yo konsa, Wow! She's so cute! He's so handsome! Yo pral pale anglè pa fòs lè jou pa w la rive. Bib la di nan Sòm 24, vèsè premye, A Letènèl la tè e se kèl ranfèrm, lemond e se ki labit. Pwoblèm imigrasyon sa twò piti pou Bondye rezoud. Ou genlè bliye pawòl sa ki di, tout kote nou pile, Bondye ba nou l pou eritaj la. Sispann plenyen tande, paske Bondye ap akonpli pwomès li nan tan l. Pran pasyans, pa dekouraje, pa al antre nan vye konpwomi pou chanje sitiyasyon w. Gen anpil jèn gason ak jèn fi nan moman sa ki enkyè paske gen pami yo Satan di yo p ap janm marye. Pandansetan, laj ap monte, epi anpil nan zanmi yo deja marye. Pafwa, nou konn santi nou wont. Guys, don't worry, because God will make all things new in His time. Ou menm k ap soufri nan moman sa, jou pou geri a gen pou l rive. Ou sonje istwa Batime ak mesye ki te malad depi 38 an an? O tan fikse, yo te jwenn gerizon yo. Byeneme, Bondye nou an pa chanje. Il est le même hier, aujourd'hui, éternellement. Il n'y a en lui aucune ombre de variation, selon Jacques 1er, vèsè 17. Bondye pral fè yon chèlbè avè w, anpil moun pral sezi e yo pral di, O, o, se pa frè entèl, se pa sè entèl, a, li nan maji. Tèlman w pral beni. Avèk fyète, di yo, se pa maji non, se Jezi wi. Alelouya. Lè jou pa w la rive, pèsòn p ap ka bare w. Si Jezi te ka fè dlo tounen diven, se pa sitiyasyon w lan ke li pa ka chanje. Si l te ka geri fanm ki t ap bay san depi 12 an, se pa maladi fibwòm, tansyon, sik, sida, kansè, kowona w la ke li pa ka geri. Si l te ka woule wòch ki te bare kavo li a pou l te soti vivan nan lanmò, se pa wòch soufrans ou a li pa ka woule. Si l te ka retire pèp Izrayèl anba grif Farawon, ebyen, li ka retire w nan esklavaj mizè a. Si l te ka vin mouri pou ou, pa gen anyen li p ap fè pou ou. Si lanmò pa t ka kenbe Jezi nan tonm lan, se pa Satan ki ka kenbe w nan malsite a. Prepare temwanyaj ou mete la, paske li pral rekonfòte anpil moun lè w pataje l. Yon pwovèb ki di, lè l pi fè nwa, se lè sa li pral jou. Lè jou pa w la rive, pa bliye di Bondye mèsi. Si w te fè yon ve ak Seyè a, pa bliye akonpli l. Pa bliye pataje nan sa w genyen a lòt moun ki nan bezwen, paske Bondye beni w pou beni lòt moun. Byeneme, n ap sèvi yon Bondye ki fidèl, non li se Alfa e Lomega, le premier et le dernier, le commencement et la fin. Kòmanse adore l, danse pou li, chante pou li, fè dyòlè pou li, paske sa l pral fè nan jou pa w la, se pral wololoy! Waw! Ke Bondye beni w.